Hola, bonswa, kòman nou ye? Se Kraze Tabou ki lakay nou mezanmi aprè kèk jou nan karantèn nan. Nou fon ti soti deyò, nou mennen timoun yo fon ti mache paske vrèman pa gen moun ki nan lari a. Plas sa kote m ye a, se yon ti plas samdi aprè midi, dimanch aprè midi ki toujou chaje moun. Tout moun vin ak chèz, vin ak chimalon, vin ak popcorn, refri, tout moun ap bwè. Ou pa ka pase lè w pa jwenn yon moun ou rekonèt menm. Men jodi a nou vini mezanmi ti plas la dezè. Se sèl mwen k ap pawaze nan ti plas la. Se tou prè bò mèri kote m rete a. M wè kèk grenn moun pa devan. Talè m ap pase pou montre nou. Men la se sa ki etone m nan la. Kote w ap gade dèyè m nan se la ou pa t ap jwenn kote pou pike epeng ak moun ak chèz timoun ap jwe. Gon lòt ti plas m sot pase talè a la tou. Men m ap montre nou. M pral mache m poum montre nou mezanmi Coronavirus sa son bagay ki serye ye vre. Kòm pa gen moun pa gen danje pou mwen paske se aglomerasyon pa dakò se sèlman ak timoun mwen yo kap mache la. Grenn moun nou wè nou pa pral bò kote yo paske sa vrèman nwi vre lè w pat abitye chita lakay ou leve ou chita. Ou netwaye kay, ou manje, ou gade tele, ou fouye telefòn, ou rete nan YouTube, Facebook, ou nwi ou voye telefòn nan yon kote. Bon mwen m di jodi a m ap soti, apèn m ap soti a se apèn m tande machin ap pase, ap di moun pa soti, kolabore, mwen m di menm si yo di m kolabore vre, jodi a m p ap ka rete vre. M ap fè yon ti soti paske bon se moun ki kontamine moun nan, se pa lari a k kontamine moun. Se moun ki kontamine moun. M ap fè yon ti mache moun yo, m ap fè yon ti mache. Men timoun yo. Timoun yo fou anndan kay la sou kont mwen. Bon, nou p ap wè m non, m ap pral vire kamera a pou m ap montre nou kote yo kòman yo ye. Sa se nan mèri bò lakay mwen an m ye. Nan mèri bò lakay mwen, moun ki konnen Tewtonia, mwen nan sant administrativ ou. Jan nou wè l la mezanmi, lari a vid, lari a vid. Ou jwenn kèk grenn moun konsa konsa. Tankou ti plas la se kote k konn chaje timoun samdi aprè midi. Paske moun ki gen timoun yo plis renmen chita sou ti plas la paske l fèmen, li gon baryè, ou kapab chita w ap pale depi w gen kontwòl timoun anba je w, ou chita san pwoblèm li p ap soti nan lari. Paske lari sa machin pase byen souvan ladan l. Ebyen jodi a pitit o, gras a kowona l tounen yon dezè, yon sèl mesye m wè k nan bay yo k ap fè spò jis pa dèyè. Nou pral montre nou. Sa son pòs polis ki sou kote bò lari a. Sant administrativ ou a, m te ka di w son konplèks ki la. Ou jwenn mèri a la, ou jwenn bay polis, bay lajistis, tribinal, tout bagay. Ministè de la sante, de ledikasyon. Si w bezwen fèmen kay, ou bezwen mete kouran sou do, son konplèks. Men lè aprè midi, l toujou gen kèk grenn moun. Men samdi aprè midi, dimanch aprè midi, ou pa gen kote pou pike epeng, tankou ti plas ki devan, son kote ki chaje pye bwa. Sitou nan moman chalè sa, son kote ki fre, bon ti van ap pase. Ebyen tout moun rete lakay yo, men mwen m pa ka rete vre ankò, m fon ti soti, m fon ti soti. Dayè pa gen moun pou kontamine m, sèlman k nan lari ak timoun yo. Moun nou wè nou pa pral pre sou yo. Men la, la moun ki pa gen timoun, ou ka jwenn jèn moun yo la. La konn chaje, ou pa gen kote pou mete yon chèz si w pa vin bonè ak chèz ou. E ou pap pase la menm pou pa jwenn yon moun ou rekonèt paske son ti vil ki piti prèske tout moun konn moun ou pap pase la pou pa jwenn yon moun ou rekonèt. Ebyen me eta sant administrativ ou Tewtonia. Mezanmi wo kowona. Kowona. Bon la menm son kaza ou m wè sèlman ak on gwo bout chen. Mesye a vin fè spò li. Yo menm yo pran ti espas sa pou li. Bon, men la te gen bagay pou bwè dlo, gen yon bagay ou jwenn dlo glase, yon ou jwenn dlo cho pou moun ki bwè chimalan yo. Yo retire l, sa vle di si yo kite yo la gen sitirans moun a vini, yo retire yo wi. Men sèlman 2 moun sa m wè la. Ak yon gwo bout chen mesye a menm ap vire nan yon bagay. Moun parèy m ki pa ka ret anndan kay, yo oblije soti. M ap pral pi devan m soti montre nou paske gen plizyè ti espas moun yo konn chita. Kite mey wè, kite mey wè. Bon, ti pit la menm se mesye a l fè gade, l pa vle deplase non. Se mesye a l ap gade. Kite m montre nou wè ti plas sa k devan an tou. La pa janm pa gen moun. Ebyen me vid. Pafwa m konn bezwen vin grave yon videyo la. Se tounen m tounen tèlman gen moun. Humm li pèdi nan mesye kap vire nan bout fè sa mwen pa konnen. Moun parèy mwen ki pa ka rete anndan kay la k rete la. Vrèman bèl ti kote k konn chaje moun moun yo. Mezanmi! M rale yon souf anndan kay sa nwi vre, anndan kay sa nwi vre. Kolora, kolora sa ta mwen ap tounen. Kolo, kolora sa ap tounen m pa konnen kowona ou kolora m pa konnen. Soti pou fè moun fou vre. La ou pa tap jwenn kote paske tout moun vin ak chèz yo, vin chita. Menm timoun yo, yo vin sou ti plas la, yo pa bagay non. Yo dezanime, yo pa wè moun, yo pa wè timoun menm, yo dezanime wi. Bay sa w wè atè a on revèy wi. Li fonksyone, m twouve sa vrèman bèl. Vrèman, vrèman, vrèman bèl. Kite nou mache, n ap montre nou moun yo. Vai lá nos peixes. Vai lá, quero pegar uma coisa pra mamãe. Tu vai pegar no outro lado. Bon, sa son lòt ti espas ankò. Devan la gon mize, ti kay sa w wè son mize ye wi. Toujou gen moun la, men se kèk grenn moun m wè la. Moun sa yo nan machin yo. La vid. Alon, kowona pi rèd pase lapli wi. Pase si se lapli ou ta wè moun yo kote kouvri, men ou pa jwenn yon grenn moun menm. Bon, m ap al pi devan, devan gon basen. Timoun yo cho, se nan basen yo bezwen ale, yo bezwen gade pwason. Gen pwason, tòti, kite m rive pi devan m pral montre nou. An nou pase pa la, veny. La se ti kote m konn chita pou m fè videyo mwen, oh. Devan l wè son mize li ye l fèmen. Timoun yo, mesye a yo bezwen rete gade, m ap kite yo rete gade l wi yo renmen. Kowona fè Tewtonya tounen yon dezè. Angelica ann ale. Rive la ankò 2 grenn moun m wè. Mari ak madanm mwen. Bon, m ap kite timoun yo fon ti gade pwason yo la. Tout ti bagay jòn sa ou wè la se pwason, bèl ti pwason, tout koulè. Tòti, timoun yo renmen gade. M ap kite yo fon ti gade. Pou yo fè ti jwe la, m ap pral retounen ak yo sou ti plas fèmen pou yo fon ti jwe. Apre sa, m fè yon ti vire pou m brile kèk kalori, mezanmi. Rete lakay, fè travay, manje, yon lòt kadè la, m a tounen me pil vant mwen, me gwosè figi mwen. Oh, Bondye papa. Mezanmi moun yo, se sa m t ap montre nou, sa kowona fè nan lari Brezil. Ou menm ki rete nan kèk lòt zòn Brezil ki konn renmen gen anpil moun, fè videyo, poste, kòmante. Tchaw, tchaw, a la pwochèn.